7 septanm 2020, moun nan Gonayiv, elèv, pwofesè, paran, ap manifeste. 17 septanm 2020, moun nan Gonayiv, elèv, pwofesè, paran, ap manifeste. Maurice Jean Charles, bonjour. Bonjour. M pa konn si w tande m. Wi, trè byen. 5 sur 5, senatè. Mèsi pou ou kenbe m an vi, paske anpil, m jwenn anpil kout fil ou m pa t janm imajine sa, de tanzantan. Kote m ye nan peyi banbou rele a. Wi. Bon, m kontan salye w Guy Dissel, Pierre Renel. M pa konnen si Valdes pa la maten an. Non, li pa la. An kote a, m salye l. M salye tou PDG a. M salye tou tout moun k ap tande m maten an, dyaspora a. M kwè maten an, pa rapò yon batay ekonomik ke nou dekann nan peyi a, sa fè lontan lontan, m te kontan lè n te pran lapawòl sou antèn Radyo Karayib an premye pou n te pale de kesyon sa avèk Radyo Zenith, avèk Radyo Mega, sitou tou Majik, pou n te poze pwoblèm ekonomik yo. Maten an, gen anpil anpil pale nan peyi a. M kwè gen de presizyon fò nou pote. M vle pale maten an avèk ekonomis yo, avèk jèn yo. M vle pale maten an ak Bank Santral. M vle pale ak Ministè Komès, mezon transfè yo, gwo enpòtatè yo. M pa pale de ti detayan yo non, gwo enpòtatè yo, m kwè maten an fò m pale avèk yo. Paske gen yon delè pou nou bay, pou yo kapab fin vann tout sa yo genyen, se yon fason pou nou wè si pèp ayisyen kapab wè yon lòt solèy. Nan sans sa a, avè m nou kòmanse emisyon an, Guy Dissel, fò nou kondane tout zak lanmò ki gen anndan peyi an, patikilyèman batonye Dorval. Non sèlman nou kondane sa, fanmi batonye an, sou antèn Radyo Karayib maten an, nou pataje doulè sa ansanm avèk yo. Lòt moun ki mouri, polisye yo, etidyan, jèn tifi ki te mouri anndan Site Solèy, sa k ap pase nan Belè, nan tout zòn Dèlma 2 yo, nou kondane tout zak sa yo. N ap di moun ki sanble yo, pa goumen antre nou silvouplè. Goumen antre nou, li p ap fè nou byen. Okontrè, se yon mal l ap pote. M te tyen maten an pou m te salye moun sa yo. An premye lye maten an, Guy Dissel, m vle pale avèk ekonomis yo. Ekonomis yo, m tande yo sou radyo, m tande yo sou Karayib patikilyèman. Yo pè bay verite. Nan goumen sa a, nou poko vle prezans ekonomis yo nan batay sa a. Se yon batay nou kòmanse avèk tout kalite presyon politik. Jan m te anonse l sou Karayib, nou te di nou ta pral manifeste douvan bank yo. Nou ta pral manifeste douvan Bank Santral. E nou te sible Unibank. Nou te sible Bank Nasyonal de Kredi. Nou te sible Bank de Linyon Ayisyèn, Sogebank avèk Capital Bank. Nou te atake yo. Nou te di yo sa yo fè a se yon krim kont limanite. Maten an, gen de rezon ki fè dola a bese. Premye bagay la, se presyon politik la ki pouse Bank Santral pran de desizyon. Yon desizyon pou yo sanksyone, pou yo pran desizyon kont Unibank avèk Capital Bank. Nan dezyèm lye, gon kòb yo mete sou mache a. M tande ekonomis yo nan Radyo Karayib toupatou, m pral fè yon ti pale avèk yo maten an pou yo konprann sitiyasyon an. Se sa k fè nou di, nou poko bezwen ekonomis yo. Alòske, se bagay politik ki t ap rive avèk dola a, e si toutfwa jodi a politik lan l ap mennen batay lan, bay politik la letan. Lè dola a rive 50, 40 goud, fòk gen yon akò ekonomik. Paske mwen gen anpil moun ki di l ap desann se vre men l pa remonte. Dola, politik antre ladan l. M ta swete ekonomis yo konnen sa. Senatè. Ekoute. Ban m pran egzanp. Politik lan, sa l ye? Ban m pran egzanp. Lè ouvriye yo te leve kanpe, Yo te mande pou yo ba yo ogmantasyon salè. Aprè anpil dega yo fè nan lari an, pouvwa a kapitile. Sa k pase? Moun ki gen faktori yo, pouvwa a pale avèk yo. Pouvwa a di, kòm se nou ki mete m la, nou mèt bay ogmantasyon an, n a tire l yon lòt kote. Sa vle di, rapid, dola a soti nan yon pwen A, l al rive nan yon pwen B. Sa vle di, otomatikman ou wè sa, se pa yon desizyon ekonomik. Men politik vin antre nan ekonomi a. Nan ka sa a, nou pa ka kite se ekonomis yo ki yo menm, apati de fòmil tradisyonèl yo ke yo genyen, fòmil klasik yo, sa pa sifi pou ekonomis yo pote solisyon an. Nou politik, nou antre ladan l. Paske mwen se politik. Se moun ki te bay bato diri, se moun ki te bay bato farin, epi ki pran ekonomi peyi an otaj. Tande byen Radio Caraïbes. Jiska sèt prezant minit, nou pou. E, senatè, e moun sa yo e ki te bay tòl, diri, farin yo, e yo sanble, jan w sot di lan, ta vle gen menmiz sou ekonomi an, men m pa konn si w tande dènyè entèvansyon chèf leta a, Jovenel Moïse, ki di si w moun konnen w te bay farin, ou te bay tòl, ou te bay diri, epi ou konprann ou pral dirije l, mennen l tankou yon toupi, sa l te di ankò, koupe. Koupe dwèt la. Koupe dwèt ou te bay kòb la. Koupe men ou te bay, koupe men an. M tande deklarasyon sa a. Li rive sou ou? M tande deklarasyon an, men batay sa a deklenche apati de entèvansyon nou te fè nan medya yo, konferans nou te bay nan Otèl Le Plaza, nou te di nou pral mennen yon batay pou dola a. 1, non sèlman fò ba moun yo kòb yo an dola. Yè m kontan, gon vwazen ki rele m ki di m, Moïse Jean Charles konpliman, l al chèche kòb li an ameriken, yo voye 200 dola pou li, yo bay 200 dola an ameriken. Sa fè 1. Dezyèmman, nou te di dola a twò wo, fò l bese. Twazyèmman, nou te di tou, lè moun yo se sitwayen ki depoze kòb yo lakay bank yo, k ap fè biznis, epi lè yo pral renouvle stòk yo, bank yo pa vle ba yo kòb yo, bank yo di se sèlman 500 dola yo ka ba yo. Se pou sa nou te nan deklannche mouvman an. Se sa k fè maten an, sou antèn Radyo Karayib, Bob, Guerrier Dieuseul, Pierre Renel ban m apeprè 5 minit pou m fè yon ti pale avèk non sèlman Bank Santral, avèk gouvènman. Dakò, n ap ba ou l. Bank Santral, se li menm ki pou fikse to di jou an. Tande byen wi, n ap pale maten an pou tout moun tande. Jiskaprezan, nou poko satisfè. Lè dola rive 50 oubyen 40 goud yo konsa, Bank Santral se li ki pral fikse to di jou yo. Fè bank yo soti nan espekilasyon achte dola a, paske se la yo fè benefis la. Se la yo rich. Depi ane 2020 an, bank yo tèlman kontan, nan yon konferans yo bay, yo di se pou la premyè fwa yo fè lajan konsa. Lajan yo fè a se pa nan pwodiksyon non, se pa nan sèvis non, men se nan espekilasyon dola a. Tande byen peyi a. M tande anpil moun ap di, men yo wè dola a bese, pri manje poko bese. Batay nou an se la l ye jodi a. Nou se avangad peyi a. Cornflakes, espageti, lèt, diri, pwa, lwil, tòl, siman, fè. Nou vle rasire peyi an. Aprè 15 jou, fò gon bagay ki di. Paske se pou moun yo konsyan, gen de moun k ap detaye ki te gentan gen pwodui nan men yo. Fò yo fin ekoule pwodui sa yo avan nou te antre nan mobilizasyon pou desann pri manje, pou desann pri siman. Si n pa fè sa, on jenn gason p ap janm ka fè kay nan peyi an. Si n pa fè sa, grangou ap tiye pèp lan. M di moun yo, ba nou yon ti tan. Menm jan nou mennen batay pou dola a bese, menm jan nou mennen batay pou yo ban nou dola nou, menm jan nou mennen batay lè w ap bezwen kòb ou pou yo ba w li nan bank yo, men nou mande moun yo 15 jou pou yo ban nou avan nou lanse batay pou lavi chè a bese. 15 jou, 15 jou, 15 jou, 15 jou. Bob. Bob, nou mande 15 jou. Ok. Nan 15 jou a, m kwè gen 4 oubyen 3 oubyen 4 jou ki pase deja. Dakò. Anvan nou lanse batay la. Letan pou moun yo, 15 jou sa a, letan pou moun ki te genyen de pwodui ke yo te achte avèk to ki te elve an, pou yo gentan likide yo, pou yo gentan delibere yo, pou evite ke lè yo pral fè lòt kòmand, pou yo ale nan kòmand kote to a bese an, e tou kounye a nèg diri yo tou, kounye a la, fòk yo fè yon jan tou kounye a pou yo bese l tou, e pou ti detayan yo, moun ti depo yo, kapab jwenn mwayen pou yo respire, pou yo kapab bay popilasyon an li avèk yon meyè pri. Egzakteman. Dakò, byen, byen, byen. Bob, nou kwè pèp ayisyen. Se rezonab sa. Nou kwè pèp ayisyen. Se yon mank dega a lentèlijans sa bank yo ap fè sitwayen ayisyen yo. Bob, apa de sa, gen de mezi ki pou pran. Fòk genyen, jodi an, yon moratwa sou enpòtasyon machin anndan peyi a pandan 6 mwa. Pandan 6 mwa, fò n pa enpòte machin nèf. Nèg k ap enpòte diri yo, si, prepare nou. Si nou konn enpòte 50 milyon dola diri ameriken yon grenn moun, paske apeprè se 7 milyon, 700 milyon dola ameriken nou enpòte diri anndan peyi a, enben, si yon nèg ou t ap enpòte 50 milyon, fò l prepare w wi pou w enpòte 25 milyon pou fè 50, pou fè 25, pou envesti 25 milyon nan peyi a pou fè diri a tou. Tande byen wi! Fòk Ciments d'Haïti. Ah non, nan kesyon diri an, senatè, e ou a pwoksimite depatman w lan, li a pwoksimite depatman Latibonit lan, e gen de enfòmasyon ke m genyen de premyè men, e si yo rive sou mwen, pwobableman m panse yo ka rive sou ou egalman, yo fè konnen ke youn nan orijin alimantasyon gang Savyen yo nan zam tou nèf, zam de gè ke ou wè yo genyen an, gen nan nèg diri yo ki konplis ladann, paske toutan yo bare lawout avèk diri madan Gougous la, toutan yo bare lawout a diri Chela a, toutan yo bare lawout avèk diri Latibonit lan, diri yo enpòte an p ap pèdi twòp tan sou mache a. M pa konn si enfòmasyon sa a rive jwenn ou tou. Wi, li rive. Ok, dakò. Se chak jou m ap pale avèk moun nan zòn nan. Kisa mesye boujwa yo ap fè? Non sèlman yo anpeche angrè a rive, non sèlman Jovenel Moïse te kòmanse yon swadizan kire kano sou baz, yo pral fè pwodiksyon. Ah, mesye ki te bay bato yo di, eh, ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka fè l konsa. Nèg vyetnamyen yo ban nou gwo kou tou wi nan diri a. Nèg rat yo. Ok, sa vle di Bob, pou nou kontinye kenbe bagay dola a, fè l stab, e sa fè nou di ekonomis yo, n ap fin mennen batay politik la ki gen nan dola a, lè nou rive nan nivo kote se te 40 goud pou yon grenn goud, 50 goud, lè sa a, n ap pral remèt ekonomis yo batay la. Men n ap pran yon seri de mezi ke n ap anonse, oubyen n ap anonse yon seri de mezi ki pou pran nan peyi a. M pale w de moratwa lan, pou nou pa enpòte machin pandan 6 mwa. M pale w nèg k ap envèsti oubyen k ap enpòte diri, si yo enpòte 50 milyon, yon nèg moun enpòte 50 milyon, fò l envèsti yo 25 milyon. 5 minit lan prèske rive, 5 minit lan prèske ekoule, senatè, konkli pou nou. Ok. M pale w tou de Siman Dayiti pou nou relouvri. M pale w tou de Minotri Dayiti pou nou kapab relouvri. E anvan m ale, gon bagay ke yo fè moun Panama yo, petèt moun Panama yo pa konnen. Bob, lè w wè mache yo brile, lè w wè y ap kidnape moun klas mwayèn k ap fè biznis yo nan mache Taba, nan mache Tèt Bèf, nan mache Ipolit, se pou nou konnen sa k pase. Se paske yo fè tout sa yo konnen pou yo kraze klas la, mache enfòmèl la. Ou wè sa k pase? Yon desizyon yo pran, ou pa ka fè transfè lajan nan peyi Panama. E si ou pote chèk de direksyon, yo ba ou yon chèk kach, ebyen, y ap pran l nan men w lè w pase nan migrasyon. Sa vle di, yo kraze nou. Se sa k fè maten an, m mande tou pou mezon transfè yo. Fò pèp la konnen. Yo kraze nou tout jan. Y ap kraze nou tout jan. Y ap kraze nou tout jan. Se yon klas nèg y ap chante antèman nèt. Non sèlman kounye a, yo mete nou kondisyon, pa gen mache Kwabosal ankò. Maten an m te ka annik kanpe machin mwen la, m pran bannann pou pitit mwen, m pran yon seri de bagay pou pitit mwen. Yo fè nèg ak zam anba yo, pa kite m fè sa. Sa se youn. Dezyèm bagay, pitit mwen k ap grandi nan zòn nan, se nan lise sa a la m ka jwenn yon plas pou m voye l, yo fèmen lekòl. Yo fèmen lekòl pou moun Belè, yo fèmen lekòl pou moun ri Sen Maten, yo fèmen lekòl pou moun Riyèl Maya, yo fèmen lekòl pou moun riyèl, moun Dèlma 2, paske yo fèmen Daniel Fignolé. Incroyable mais vrai, aux yeux aussi de l'État haïtien, ki gon on konplisite pasiv nan sa k ap fèt la, ki pa menm leve ti dwèt. E kounye a, lise Petyon, nou fin depanse tout kòb sa ladan l, ki reprezante sa l te reprezante dan le tan, e anpil nan nèg nan pouvwa, si pa t gen lise Pétion yo pa t ap la, e nou wè jan bouch kanon an vire a, pwoksimite danjerez, pou m pa di pwoksimite aksidantojèn lise Pétion, nan jou k ap pral vin la, pwobableman l ka fèmen. Donk, y ap bare nou tout jan. Sektè enfòmèl lan, jan w sot di a, yo pete fyèl li. Diri Latibonit lan, y antere sa nèt, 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 nèt. Medam mache Ipolit yo, yo mete bandi, malfra, malveyan, vwayou, krapil nan bengonn yo. Fè yo kounye a, yo pa ka al mache Ipolit. E lekòl la ouvri la, se nan mache Ipolit la, mwen menm m te ka fè yon desann la, m pran 3 bèg, m pran youn pou Bobi, epi m ta, ti gason k lakay la, m t ap ba l youn. Pa gen mwayen. Kounye a, yo mete m nan yon kondisyon, kòb mwen genyen an, se kach ban mwen an, m pa ka al pran 3. Kote y ap vann li anwo a, kote yo fè m al achte l anwo a, se yon grenn m ka achte ak kòb 3 a. Epoutan, se menm bagay la m t ap jwenn nan mache Ipolit la. Donk, finalman, y ap fè yon jan pou yo antere nou tou vivan, yon klas nan sosyete a yo bezwen elimine. Tann mwen, ekoute Bob, Guy Dyesel gen 2 bagay m te bezwen di nan emisyon an, menm si tan an kout. Se pou moun yo konnen, se pa mezon transfè yo ki fè lajan an. Paske chak mezon transfè yo, yo gen yon bank sou tèt yo. Se bank ki sou tèt yo a ki fè lajan an. E, nou wè sa yo fè, mesye yo bwouye kat la nan yon jounen, yo bay to a 3 fason diferan. Se mwayen y ap chèche pou yo kapab aplike sikilè 114-1 an. Sikilè sa a, si l aplike tout bon vre, gen 23 a 30, gen 25 a 30 mil moun ki pral pèdi travay yo, chomaj. Nan mezon transfè yo. Egzakteman, egzakteman. Gade sa yo fè. Transfè yo vini an dola, yo pa vle bay yo an dola. Malerezman, depi yè m wè yo koumanse bay yo an dola. Sa se yon bon pa. Yon lòt ekonomi, Bob, ke nou menm n ap pwone anndan peyi an, yon lòt kalite bank. M panse fòk gen yon akò ekonomik lè dola a fin desann nèt. E nou menm, n ap pral kontinye mobilize devan bank yo. Avan mobilize, avan mobilize, senatè. Bon, men koze a m manke pa pase Leyogàn. Men sa peyizan, tande non, senatè, m konnen ke e nan kè w, e nan zantray ou pot moun Leyogàn. Men sa peyizan Leyogàn voye di m la. Anpa w ap pale pou klas y ap antere, epi w bliye la peyizanri ayisyèn. Ou pa konnen nèg ak zam avèk kamyon la debake tiye tout bèf nou, kòche yo nan nwit la rantre avè yo Pòtoprens. Anpa w pa di sa. Men, kounye a peyizan, peyizan pa gen bèf non. Soti depi Melye la, pran Melye, pran Brach, rive Leyogàn. Yo vòlè tout bèf peyizan yo wi. Se pa sèlman Leyogàn, anpil kote bagay la ap pase nan peyi an. Men maten kòm m t ap pale de kesyon dola avèk pri pwodui yo, m wè sa bay anpil enkyetid. E ekonomis yo, m tande yo sou Karayib. N ap pale avèk yo maten an sou antèn Radyo Karayib pou nou di yo sa n ap fè la a, se pa paske m pa konnen ekonomis yo gen kapasite. Yo gen kapasite, men lè w gade yon sitiyasyon tankou wè peyi Dayiti, se pou nasyon konnen ekonomis yo batay sa ki gen la poko pale de sa kite nou goumen avèk bank yo se batay politik la ki pou desann dola a epi lè sa ekonomis yo pral pran plas pou yo kapab oryante ekonomi an. Mèsi senatè. Konkli pou nou senatè, konkli pou nou. M panse ke maten an li te enpòtan pou n te pale sou pwen sa yo, sou pwoblèm bank yo ki yo menm bank santral lè m gade Guy Decel, Bob, Pè Enel nou mèt al gade nan Nouvelliste ki soti 27 out 2020 an. 27 out 2020, gouvènè a fè yon deklarasyon nan Nouvelliste. Ou konnen bank yo, chak la gen 100 goud ki depoze lakay bank santral, gen posiblite pou yo mete 70 pousan nan lajan sa deyò kòm kredi. M sezi tande, gouvènè bank santral la di nan Nouvelliste, 27 out 2020 an, Tout moun konnen nan tout sistèm ekonomik gen yon nòm pridansyèl. Sou chak 100 goud yo, yo depoze kay bank santral, yo te ka bay 70 pousan kredi. Tandiske, lè m ap tande gouvènè lan, li di 2020, 27 out 2020, wi, li di sa. Li di, nan ane 2019 lan, se te 40 pousan yo te bay kòm kredi. Nan ane 2020 an, nan ane fiskal sa a, wi, ebyen yo di se sèlman 34 pousan yo bay kòm kredi. Sa vle di, men mwatye kredi yo ta dwe bay, yo pa bay li. Alòske nou tout konnen, tout ekonomi, ki sa ki fè l? Se monetè an avèk pwodiksyon. Ò, ekonomi an, menm jan lòm bezwen san pou kò l mache, si pa gen lajan k ap sikile nan ekonomi an, ebyen, l ap vin anemi. Sa vle di, se mòvèz fwa yo ye moun sa yo. E ankò, kòb yo bay lan, Nan ki moun l al jwenn? L al jwenn sèlman 6 oubyen 7 fanmi. Ou menm, menm si w ranpli tout kondisyon nan peyi an, yo p ap prete w lajan. Se pou nou konnen, yon ekonomi, li gen 2 zèl. Se monetè lan avèk pwodiksyon. Ou pa ka fè youn san lòt. Tout rapò Bank Santral yo, lè m gade yo, m gade m wè se sèlman ekonomi monetè a yo baze sou li. Yo pa fè apwòch ekonomik yo. Ke Ministè Finans, ke Bank Santral, se pou n konnen nou gon misyon. E sa wi, se enpòtan, senatè. Ou touche la plaie du droit, se vrèman enpòtan, ou touche lesansyèl, paske jodi a, mwens politik, plis aksyon, ann antre nan reyalite an, ann wè kisa k mete nou la, e divizyon, chire pit, voye dlo sal youn sou lòt, akizasyon pasi pala, falasyez ki pa kanpe sou anyen, yo p ap mennen nou pyès kote. Pyès kote. Batay m ap mennen, batay m ap mennen an, se menm batay la w ap mennen pwofesè. Batay etidyan yo ap mennen an, se menm batay lan avoka yo ap mennen. Se sekirite pou lapeyizànri ayisyèn, sekirite pou moun ki vin pase tan yo nan peyi Dayiti aprè yo fin bay swè ak san yo an tè etranjè, sekirite pou kay yo, pou byen yo. Se sa yo pou n pale jodi an, paske nou gen yon sèl ènmi komen. E si nou pa pran san nou pou n idantifye vrè ènmi nou ak fo zanmi nou, ou gen dwa wè n ap mennen menm batay, epi youn touye lòt, nou tounen Racing a Violette k ap jwe nan stad Sylvio Cator, n ap pote menm inifòm, n ap bay ènmi nou pas, epi n ap fè gòl nan pwòp kan nou. Bòn jounen, senatè. Mèsi Bob. Jodi a mwen pral fini. Tout moun konprann jwèt lan konnye a. Nou tout wè se detwi yo vle detwi nou. Jodi an depi ou menm se yon Ayisyen otantik. Se pou n retire lahèn nan kè nou. Se pou n retire divizyon nan mitan nou. Pou n konvèje nou nan menm sans. Pou n konbat bagay sa a. Mwen m wè nan solidarite antre nou, rezo sosyo yo sitou, dyaspora a, m wè ki viktwa nou fè. Si n pa t rele anmwe, pèp ayisyen, nan koze dola sa a, yo voye dola ban nou, yo pran l. Y ap monte dola sou nou. Nou gen dola nou nan bank, nou vle renouvle stòk nou. Yo pa vle ban nou dola nou. M wè jodi a nan tèt kole sa nou fè, ki viktwa politik, ki viktwa ekonomik li bay. Pèp ayisyen, mèsi anpil. M te vle rasire nou, batay dola fini e nou pral rantre nan batay pou nou kapab bese pri pwodui premyè nesesite yo anndan peyi. Bòn jounen, senatè. Mèsi Li te vrèman kòrèk. Wi, wi, trè, trè.